Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depann de kilè e ki kote n ap gade videyo sa. Mwen se Lench Cove, chanèl se Cove World, e byenveni nan fanmi an. Avan mwen kòmanse, kòm toujou, m ap remèsye nou tout ki nouvo, abone, pataje, m ap di nou mèsi e byenveni. So, videyo sa ap yon vlog. Vlog sa, guys, pou m byen di nou, nou pa konn wè, espesyalman nou menm kòm fi, like, nou gen yon bann bagay n ap achte, rad, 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 nou pa janm mete, oswa, nou jis tèlman plen rad nan kay lan. So, mwen menm m pa renmen sa ditou, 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 ditou. Sa se yon bagay ki fè m fistre anpil, like, lè w wè rad sou rad, rad sou rad, rad sou rad, ou pa konn sa pou fè avèk yo, menm lè w pa mete yo, jisteman kenbe yo. So, sa mwen konn fè, pafwa mwen konn jisteman jete yo, but gen yon moun ki di konsa, jisteman fè yo donasyon pito. M konnen moun se brat yo konn fè yo voye brat Ayiti, but mwen m pa konnen de bagay fè brat voye Ayiti. Espesyalman kote m rete nan tou Alaska m rete la, I don't know, m pa konnen ki distans Ayiti ye avèk Alaska. So, se sa m pral fè, m jisteman mete rad yo nan yon gwo chasè pou mwen ka al fè donasyon, pou mwen ka al lage yo yon kote, yeah, yon kote ki pran bagay sa yo, si w pa bezwen rad yo, jisteman, get rid of them. Men ti chanm Junior an, nou pa tande okenn bri. Li anba, l ap eseye pou l. So, Junior ap eseye pou l manje. Depi talè a m bay yon manje pou l manje, l ap bere manje a, li pa vle manje. M pa konnen sa timoun gen nan kò yo. Like, lè yo pa jwenn manje an, yo di yo grangou. Lè w bay manje an, epi lè fini yo pa manje l. M jisteman mete tout rad yo nan chasè, nan chasè sa paske m pa gen kote pou m te mete yo. So, gen plis toujou guys, m pa kache di nou sa. So guys, mwen gen yon bèl ti plant, gade l. So guys, m pa konnen sa k pase paske rido sa te la byen pwòp. Te gen youn nan bò yo ki te kòmanse bezwen pou m. Junior! Sit down and eat. Stop moving. Okay? We're going to Kaka's later. So yeah, rido an tonbe guys. Pou m mete rido sa back, m ka mete l? M pa ka mete rido an non. Se tankou li vrèman difisil, like, e mwen te fè yon moun vin ede m, eseye ede m, paske mari m pa la kounya, e li jisteman, m jisteman te fè yon moun vle ede m avèk rido an pou l ka ranje l pou mwen. Ni moun nan, ni mwen menm nou pa ka fè sa nou toulède a. Apre sa tou guys, m mete kamera nan tout kay lan. M mete kamera nan tout kay lan, nan ofis mari mwen. So, se tankou, lè m pa la, menm lè m pa la, m ka jisteman wè sa k ap fèt anndan kay lan. M kwè menm lè m Florida menm, si m al Florida, m ka still wè sa k ap fèt anndan kay lan. M panse sa vrèman bon paske li trè enpòtan, guys. Kamera enpòtan. Guys, lalwa sa, lalwa sa m pran kay Jessica. Jessica se yon vrèman, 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 vrèman bon zanmi m li ye. M konnen m di m pa gen zanmi, but Jessica, m pa konsidere l kòm zanmi, m konsidere l kòm fanmi. Mwen avè l nou gen bèl ti istwa ansanm. Guys, yon jou n ap rankontre l, m ap moutre l nou nan chanèl mwen an. Apre sa, ti plant sa, Jessica plen anpil, gen anpil plant lakay li. Ti lalwa sa, m t al lakay li, mande m si m vle, m di wi. M tou pran l, m mete l devan la. So guys, men sa m te kòmanse. M te kòmanse fouye nèj lan pou m te fè bagay lan, but jodi a m ap fini l. M ap fin fè l. So, yè swa mwen te ajoute foto sa yo nan miray lan. M ka di mwen vrèman renmen l. M toujou ap chanje bagay. E pa konsa l te ye non, m toujou ap chanje kay lan. Pou l ka ban mwen bagay ki yon ti jan nouvo. So, guys, men sitwonèl yo. Mete sitwonèl sa yo la. M toujou chanje dlo an. So, sa k pral fè nan dlo an menm, yo pouse, yo pral pouse rasin. Lè yo fin pouse rasin, epi lè fini m tou plante yo. Junior? What? Eat. Okay. Stop saying okay, toujou ap di okay, epi lè fini pa menm manje manje a menm nan. Ala koze se timoun. Yes, guys, mwen renmen sitwonèl anpil, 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 guys. So, mwen gen yon. Sa se te premye sitwonèl mwen te gen. Sa ki vin rive. Li te kòmanse pouse byen pwòp, m pa konnen jisteman bagay lan. So, m te koupe l, m t ap eseye pou mwen fè li reviv ankò paske m wè l mouri. So bagay mwen itilize, se sa mwen itilize pou mwen plante bagay yo. But, m pa konnen, m santi m pral pran tè ki deyò a, menm si gen anpil glas deyò a, m pral fouye tè pou mwen wè si m ka plante sa avèk bon tè a. Paske m pa konn sa k ap pase konsa. Hurry up, finish up eating so I can take your shower so we can go out. Okay. So, m ap tann Junior fin manje la pou m al benyen l. Manje an pa gou? Is the food good? So, m ap tann Junior fin manje la pou m benyen l, pou nou ka sòti. Bouch mwen chèch. Nou konnen fò m mete ti bagay la nan bouch mwen pou m fè bouch mwen klere, paske nou konnen. Gen de moun ki a di konsa, mezanmi, sa bouch tifi sa gen l rete chèch konsa. So guys, gon bagay pitit mwen renmen fè anpil, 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 anpil. Depi se lè l ap pale avèk matant li yo nan Florida, oswa manman l, y ap FaceTime li, ou konn sa l di? Li di konsa, nou vle wè chanm mwen? Nou vle wè chanm mwen? Li tou pran telefòn nan nan men l, l al anndan chanm li an, l al bay moun yo yon tour. Li di konsa, look, chanm mwen pwòp, chanm mwen pwòp. M panse sa vrèman cute pou l ap fè komèsyal pou chanm li an ki pwòp lan. Nan kè m di konsa, adje, li fè fòtadi se li menm ki toujou ap netwaye chanm li an. Se mwen menm wi guys, se mwen menm nan ramase bagay, ramase bagay, ramase l. Epi lè l wè ti chanm lan vrèman pwòp lè mwen fin netwaye li an, sa fè li vrèman kontan jiskaske li santi pou l montre moun ke chanm li pwòp. But yeah, sa se pitit mwen sa. M panse m gen yon timoun ki vrèman enteresan. Ok guys, Junior fin prepare. Nou pral kòmanse kondwi pou n ale nan kote m pral mete rad yo, fè donasyon. So, Junior t ap eseye pou l di konsa, li di konsa, li t ap montre jan mwen pale. Junior, show them how I talk. So guys, Junior and me are outside. We're going to get ready, and we're going to do something. Okay, fix yourself. Fix yourself so we can go. Come on. Fix yourself up so we can go. All right. Are you ready? Yes, yes. I can hear you. Yes, yes. I can hear you. Yes! I'm ready! What are you talking about? Huh? That's what I'm talking about. That's what you're talking about? Mm-hmm. Yay! Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Sa Junior genyen? Sa Junior genyen, mezanmi? Sa Junior genyen? Mezanmi, Junior kontan! Ah, Junior kontan! Woy! Gason ti pitit kontan! Gason ti pitit kontan! Li kontan, li kontan, li kontan, li kontan! Li kontan, li kontan, li kontan, li kontan! Woy! Ti pitit lan kontan! Li kontan! Sa w gen w kontan konsa pitit mezanmi? E ti spaghetti sa w sot manje talè a ki fè w kontan konsa Junior? Ah, ou sot manje spaghetti a ze, ou pa t ap pa kontan. Ah, e sa m konnen. E sa m konnen. Manmi fin plen vant ou avèk spaghetti a ze, ou kontan. Ou kontan. Fò w griyen dan w. W ap griyen dan, Jojo, w ap griyen dan. W ap griyen dan. Griyen dan non, pitit. E dan w gen, griyen non. Wi. So guys, kounya m vrèman prale, m fin benyen Junior, epi fin manje. Ba. It's So, red. M pral kondwi, m pral kote a kounya. It's red, mommy. It is. It's not blood. No, it's not blood. You was drinking juice. See. Ah. Ah. Ok, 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 Jojo, ok, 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 sa sifi. So, Junior kontan anpil paske se manje spaghetti avèk ze. Sorry. You hurt me. Ow. Now I got a boo-boo. You hurt me, Juju. Okay, sit. Oh. Oh. Feel better? Yeah, I feel better. Oh. Oh. It's okay, don't be sad. It's okay. You didn't mean to do it. Don't be sad. It's okay. Okay. I know you didn't mean to do that. Okay. Love you. I love you too. No, I love you too. No, I love you more. No, I love you too. I love you more. No, I love you more. No, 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 no. We're not doing that. I love you more. Hey, do you see my tongue red? Yeah, your tongue is red. Alright, let's go. So, nou wè jan ti pitit mwen an swi, like, li frape m avèk bagay la pandan l ap jwe an, li di konsa, li bo fwontèn mwen. Apre sa, li di m padon, li mande m padon. Alright. Huh? Let's go! Okay. Li gen anpil bagay plim sou li paske zorye l te kouche sou li nan chanm mwen an. Ti zorye sa renmen fè plim anpil. Be careful! Genlè syèl lan sou fè matematik maten an. Gade. Thank you. M ka di sa se premye fwa mwen vin nan yon thrift store. So m nan McDonald la, mwen ap achte bagay pou Junior manje paske nou konnen timoun sa yo, yo toujou sou fè enteresan. Thank you. Almost done, baby. So guys, kounya mwen avèk Junior lakay lan, nou te pase nan McDonald's pou mwen achte fries avèk chicken nugget for him, pou li. Epi m te achte mocha frappuccino sa. So, m pran tout tan m ap kondwi. Paske wout yo Alaska, on ti jan diferan avèk lòt kote mwen te rete, like Georgia oswa Florida, oswa Alabama. Alabama. Lè w ap kondwi, se tankou w ka yon gran, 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 yo fè wout yo gran, e poutan se sèl machin ki ka soti la. Machin pa ka antre. sa yon ti jan konplike, like, si w pa abitye kondi nan sans sa, sa ka fè w fè aksidan. So, pandan m te deyò an, mwen t ap kondi m t al kote an. M te pran yon ti tan, guys, pou m te ka figure it out because nou konnen gen anpil nèj deyò an, so nèj yo, yon ti moman ou wè y ap fonn, epi la menm menm li fè nèj. So se tankou gen anpil labou, gen anpil bagay deyò an. Deyò an pa bèl ditou, ditou, ditou. So cute. Enben ok guys, à la prochaine fois. Bye bye. Bye bye. Thank you, thank you, and thank you, the view, and thank you, house, and bye bye. Ok. So, sa Junior di, li di konsa. You can't see me. Shh. Let me translate. Junior di konsa, mèsi dèske nou pran tan nou gade videyo sa, pa bliye. Si w poko abòne, abòne. Bay videyo an like. E l ap wè nou a la pwochèn fwa nan lòt videyo.